Sa gen la guys, fanatik, fanmi, zanmi, sponsor, kòman nou ye? M espere tout moun anfòm, m espere tout moun ap pran prekosyon yo, paske COVID-19 la la pi rèd. Donk fè atansyon, pwoteje tèt nou toujou pou nou pa pran li, pou nou pa bay li. Enposib pral lage yon nouvo albòm, albòm la rele Kama Sutra. L ap soti an jiyè 2020, mwa pwochen, ok? E pou mwen, se yon sipèb albòm. Mwen, nou konnen m pa djòlè, men albòm sa, se kòmsi albòm la. Ok, ok. Men anvan ke nou antre nan tout eksplikasyon e albòm la, m gon kesyon pou nou. M ta renmen nou di m kisa nou panse, e kisa nou panse ke non an vle di, ke Kama Sutra vle di, ok? Nou konn definisyon, nou konn definisyon Kama Sutra, se pa sa. Sa vle di m ta renmen n al chèche pi lwen. Pa ban m repons fasil la, ok? Chèche de metafò, kisa nou panse ke l vle di, ban m yon bagay anplis, ok? Epi pou nou wè. Kazou! Kòman nou ye la guys? M espere tout moun anfòm, m espere tout moun ap pran ti prekosyon yo, sitou nan moman tòf sa yo. Enposib ap lage nouvo albòm li le 25 jiyè 2020. Albòm la rele Kama Sutra. Kama Sutra se pa sèlman yon albòm, se yon mouvman. Se koneksyon ant diferan stil avèk ritm mizikal epi varyete e odas tèks yo. Sa vle di nou konn jan Enposib ekri, Enposib trè, trè oze. Ou konprann? Men nou itilize ti metafò pou nou fè bagay la pi swa. Ou konprann? An menm tan, se diferan stad, faz, pozisyon ke de moun ka retwouve yo nan yon relasyon. Sa vle di yo ka renmen, yo ka pa renmen, yo ka pral kite, yo ka bay zoklo, yo ka fidèl. Ou konprann? Yo ka vreman damou, yo ka marye, whatever. Donk tout sa pou nou di nou ke n ap dekri reyalite aktyèl la anpil avèk bèl melodi, ou konprann, pou fè zòrèy nou plezi. So, si w ap tann albòm Enposib la, mete dife anba sa pou mwen tanpri.